Mwen menm ki te pran te pati a. Non, monchè. Granmoun tankou. Chak m jwe avè w, chak m jwe avè w, ou toujou bat mwen. A men fò m kale w menm, e ki moun mwen ye, fò m kale w. Hein? E si m pa kale w, ki moun ki pou kale w? Non machè m pa kale w, se pèsonaj mwen ye, se granmoun mwen ye, granmoun pa konn jwe timoun. Ayayay, pa di m jwe w, pa di m jwe w monchè. Adelante sitwayen ou mèt antre. Pè Mike kòman w ye la? Ah nèg byen wi sitwayen ou menm? Ah m anfòm wi, w ap fè yon ti jwe domino la? Wi m ap fè tifi sa kale m la nan domino a wi. Ok. E sitwayen chita non silvouplè. E cheri Lala. E gon etranje la m ta vle pou ba l yon ti kafe pou mwen la silvouplè. Wi. Sonje pou pote li nan kabare wi tande. Wi. Paske se etranje li ye n ap sèvi li nan kabare tande. Wi. Ok cheri pam. Kiyès k ap bat la? Mwen k ap bat. Li te, ou konn kisa, avan m ap jwe avè l. Li mete yon 4, li mete yon 5. Li mete yon 4, li mete yon 5. L ap kole li. Li kole li kòmanse fè. Li pouse l pa t ap gade, lè fini men, lè fini li vini pran bal. Ti moun isit pa respekte granmoun. Moun sa k ap fè isi. Bon, sa l ye la? Kot kabare a? E yon kabare li ye timoun. Ou pa wè se yon chay ki bare. E kot kabare a mwen? E kot kabare a? Mezanmi! Mezanmi wo! Gad mizè m non. Jodi gwo dimanch Pak, gade mizè m ap pase non. Tèlman grangou la, ay! Ooh! Dimanch Pak ane pase m te kay sè Lala. Ooh! Lè konsa kòmè Lala e poul wi l ap fri. Ti salad li, ti diri l toufe, mwen m non vye pyès. Wè, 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 wè Cristiano pa fè gòl la, wè. Misye fòkè wi men. M deja grangou grangou m deja. Talè m ap desann li nan ekip la. M ap desann li. Wè. Epi sant manje kay vwazen fè moun grangou pi rèd. Ane pase m nan yon ti bètrav kay kòmè Lala. Ooh! M sot lakay mwen a bouch mwen tou wouj pou m al fè djòlè kot konpè trankil. Mesye ooh. Gou jodi dimanch Pak m kouche lakay la pou kont mwen m pa fè anyen. Epi ale wè vwazen anba pou kont li. Bon m fon rive kote l anba non, m al pase yon ti tan avè l. Konsa n ap bay de blag. Men ane sa kowona fè m pa ka mache non kay, bouke gad tele, bouke jwe, Cristiano menm ap fè ap fè tenten nan foutbòl la. M ap desann li. M ap desann li. Mezanmi, si m te ka jwenn yon chans m al kay kòmè Lala, ala byen sa t ap fè pou mwen. Ooh! Ki vye mizik sa? Fò m chonje l. Kote m ka tande mizik lanmou? M grangou m pral nan mizik lanmou. Omwen sa, ou tande Fantom. Wi, sa, ou pa menm konprann sa moun nan ap di a, l ap pale lòt lang. Omwen sa. Ouh, grangou an rèd wi. Ouh. Ya m pa kwè m te ka resevwa pèsonn lakay mwen vin entewonp mwen la. Sof si moun nan ta pot manje mwen. Mezanmi, m pa kwè moun sa te ka vin deranje m la non. Jan m ye la, ou frape tou, m frape w ki wo. Ah, ki moun sa ki ap frape konsa? Alò e kèk moun ki bezwen wi. Ah, jodi dimanch, se pa kèk vwazen k pot kèk bagay pou mwen non. Gwo dimanch Pak sa. Zye bon m al ouvè pou m gad kiyès. Kiyès sa dwe ye? Oh, vwazen. Ou konnen, kowona papa. M te pou kò m la wi. Chita non. Ok. Monchè mizè m ap pase la wi vwazen. Mizè. Sa k pase menm? Ah, ou konnen, jodi dimanch Pak, moun nèg pa gen anyen, kowona. Moun pa ka soti pou al menm al fè ti visye non. Jodi dimanch Pak la, kote w ta prale avèk bagay kowona viris sa? A, m pral kay kòmè Lala m ta prale. Pou m wè sa m a jwenn kay kòmè Lala. Bon, kisa w ta pral fè kay kòmè Lala? O, o! Depi m rive kay kòmè Lala, ou konnen kretyèn li ye. M pral gad fim Jezi, atake li fin separe m ande wi. Ah, bon, si pandan w ap gad televizyon an, nan gad fim Jezi a, pandan w ap gad televizyon an, yo ta pran kouran menm. Bon, kisa w t ap fè? O, o! Li trè senp kòmè. Depi yo pran kouran, Lala gen yon ti pitit, m tonbe jwe avè l jiskaske mande a separe.